BSAP nan depatman Sid peyi a pote gwo kout men bay popilasyon an pandan sezon lapli a. Ajan BSAP nan Sid peyi a ede plizyè moun nan depatman an ki te twouve yo nan gwo difikilte pou travèse divès dlo ki te monte men wotè. Ajan yo ede fanm ansent ak granmoun ki t ap sòti lopital leta yo, ajan yo sove plis pase yon dizèn moun ki te nan gwo difikilte nan zòn Manich. Pandan sezon lapli a, ansanm ajan BSAP ki nan depatman Sid la, espesyalman nan zòn Kalako, kontinye ap fè patwouy nan divès zòn yon fason pou ede popilasyon an an jeneral, sitou moun ki gen gwo ka ijan yo. Pandan sezon lapli an, ajan BSAP yo kontinye ap raple ak popilasyon Sid lan pa rete bò gwo dlo k ap desann, pa travèse gwo rivyè, si w santi w an difikilte, ale nan yon sant abri pwovizwa paske se mèt kò ki veye kò. BSAP ap toujou rete bò kote popilasyon ayisyèn nan.